bokou. Dakò. Bòn jounen. Operasyon ki mennen a lanmò Ti Je an te planifye nan pi wo nivo Leta a. Eddy Jackson Alexis avèk nou, se sekretè deta kominikasyon. Bonjou. Bonjou Pènèl, bonjou tout moun k ap koute Radyo Karayib maten an, bonjou Bob C, bonjou Pierre Yves Duchamp. Ok. Sekretè deta, ou te sur les lieux evenman an, fè yon ti deskripsyon pou nou non. Bon, ou konnen, operasyon lapolis nou pa ka bay detay sou li. E sètènman m pa t sou les lieux nan moman operasyon an te pral kòmanse. Ok. Men jan Pierre di an, tout Leta a te mobilize e kontinye mobilize pou pote repons a sitiyasyon de sekirite ki gen la a jodi an. E se pa jodi an nou mobilize. M ka fè yon mini konfidans. Tande byen sa m di w wi. M ka fè yon mini konfidans. Nan peryòd 3 novanm, enfòmasyon ki te disponib nan nivo Leta, te gen yon gwo gwo operasyon ki te pral mennen nan Vilaj de Dye, lè a li te kesyon pou yo te netralize Anèl. Mwen te okouran l kèk tan anvan. Lòt moun ki konsène nan nivo Leta te okouran kèk tan anvan. Nou p ap janm vin etale sou laplas piblik operasyon e planifikasyon k ap fèt pou netralize bandi. Men, Leta a pa janm kanpe. Malerezman, nou konn sa ki te pase nan peryòd la, lapolis pa t rive netralize Anèl. Yè swa, efektivman, lapolis, atravè divès inite espesyalize l, bri, dcpj, polis administrativ, gen Evipòl ki te la, gen lòt polisye ki anndan dòt estrikti anndan lapolis la ke m pa oblije vin etale sou laplas piblik la, genyen Carl Henry Boucher, ki se DCP a, tout otorite sa yo. Ok. Tout kad sa yo, tout inite espesyalize sa yo te prezan yè swa pou trake Ti Je ke yo te oblije fè, ki pa t ka kanpe devan aksyon lapolis t ap poze nan wikenn pase a nan Kafou Fèy. Konferans mwen te fè a, mwen te di, yo te mande m sa k fè jiskaprezan plizyè operasyon fèt, nou poko ka pran mesye yo. Youn nan eleman de repons yo, se difikilte ki genyen trè souvan pou aksede a zòn sa yo. Gen konstriksyon anachik, gen de wout skabrez, lapolis la gen dwa ap avanse epi wout yo pa pèmèt nou rive nan kachèt kote bandi yo ye. Nou pale nan machin pa egzanp, e oubyen lòt materyèl woulan sou motosiklèt, lapolis konn ap mennen de operasyon konsa. Gen lòt kalite estrateji lapolis rive pou ap rapwoche l trè sètènman de mesye sa yo. Nou te oblije itilize de mwayen lou. Kounye a m ka revele l te gen menm elikoptè ki te mobilize. Bon, moun nan zòn nan te temwanye de sa. Men nou menm nan nivo gouvènman nou pa ta pral di ke gen la gen elikoptè ki mobilize. Men yon fwa ke operasyon an abouti, donk nou ka di, nou ka pataje sètèn enfòmasyon. Te gen elikoptè ki te mobilize depi jedi. E vandredi nan operasyon ki te mennen, te gen elikoptè nan anwo a. Enben, Ti Je te retrakte l, li te repliye l nan yon zòn kote ki te difisil daksè, jan m di l la. Lè lapolis kontinye trake l, li oblije kite zòn nan. Youn nan eleman enfòmasyon ke n ka konfime, yo te fè filatwi sou li depi jou a. Enben, yè swa, se sou motosiklèt, daprè enfòmasyon, li kite kote l ye a, vini nan zòn kote l ye a la, nan 83. E la, lapolis te kontinye swiv li. Enben, lè yo apwoche de li, li te gen yon zam nan men l, echanj kout zam, misye tonbe. Donk, nou p ap bay detay, men lenfo, se sa tout moun wè, e mwen te rive jisteman kèlke tan aprè operasyon an fin fèt, lè m fin konfime l pa tout otorite yo, piske te gen yon, m ta ka di, yon inite ki te deplase, ki te mete an plas la pou ke nou fè kowòdinasyon sou eleman denfòmasyon ki disponib yo, pa rann yo piblik a nenpòt ki lè. Se lè w fin konfime ke sa se bandi a, e anplis yo netralize l, enben a se moman la nou kòmanse kominike sou li. Donk, ke se swa prezidan CSPN nan, prezidan peyi a yè swa, li pale avèk prèske tout moun ki konsène nan chenn de sekirite a. Minis enteryè, nou pale avè l yè swa. Minis jistis la, nou pale. Pandan m rive, e lè m fin konfime ansanm avèk lapolis, epi mwen rive m al gade efektivman ke se te Ti Je, m al felisite polisye ki te sou plas yo, e notamman Carl Henry Boucher, lòt polisye ke m rankontre. DG pnh la pale avè m pandan m sou plas. Enben, se Ti Je ki tonbe. Lapolis pa janm bese lèbra. Byen sètènman gen de lè gen de ti mache dousman pa rapò a tout sa tout moun konprann e tout moun rive konnen, men yo pa bese lèbra. Nan moman n ap pale la, operasyon ap mennen kont Anèl ki nan zòn Latibonit. Enben, yo gen kontwòl li. Sa ka rive, suivan de sitiyasyon de kontenjans, fè ke yo poko ka arete l oubyen netralize l. Men kèlkeswa, mwen di an lapolis ap rive sou li on maten tankou on lòt, li pa nòmal pou anndan ti sosyete sa, e si se on peyi piti, se on plas men li ye, pou kite nèg ak zam konprann ke yo ka pran kontwòl de pandan tèritwa a pou etabli pwòp lwa pa yo, pwòp prensip pa yo e anpeche popilasyon an viv. To ou ta, y ap rive sou yo. Se bandi ki pou kouri pou lapolis. Nou mande popilasyon an jan yo fè l yè swa, se enfòmasyon. Se paske yo bay enfòmasyon ki fè ke yo swiv tout mouvman Ti Je yo. Lè l pa ka rete Kafou Fèy, li oblije deplase. Menm gen nèg ki pa ka rete Vilaj de Dye, se pa de plen gre li soti, se kouri l ap kouri. Enben, li oblije deplase, yo swiv li jis kote l rive a. E lenfòmasyon ki disponib pale de se kay yon frè li li t al retrakte, li t al kache. Bon, m kwè sa segondè pa rapò a eleman prensipal la. Ok. Li te poukont li sou moto an? Nou p ap bay detay sa yo kounye a. Padon? Lapolis ap bay yo menm detay sa yo. L'essentiel de l'info, lapolis ap trake tout kalte bandi. Vandredi a, mwen te bay yon ti eleman enfòmasyon anplis. Sèvis enfòmasyon, sèvis ransèyman jenero te konfime pou nou, atravè tout moun nan popilasyon k ap ban enfòmasyon ke mesye yo, donk nan gang Ti Je a presizeman, yo pa t anpil. Ok. Li te gen telefòn sou li nan moman an, Sekretè Deta? Padon? Li te gen telefòn sou li nan moman an? Sa e jij de pè ki pou bay enfòmasyon sa yo. Wi, donk, 2 telefòn yo, yo nan men lapolis. Sa k ka di w sa te pa t pran zam long nan men l. Wè, lè l fin met bò kote, se jisteman avèk 9 milimèt la, li t ap tire, e lè l wè ke y ap swiv li, li pa gen wout pa bwa, li pa gen kote li ka kouri, li tire sou polisye ki t ap swiv li yo, ki t ap chèche netralize l yo, enben polisye yo riposte, epi sa k rive a, li rive konsa. Dakò. Mèsi anpil, Sekretè Deta Eddy Jackson Alexis. Ankò yon fwa, nou mande kolaborasyon popilasyon an, pataje enfòmasyon avèk polisye yo, paske san enfòmasyon, nou, kèlkeswa peyi a, pa gen okenn operasyon ki ka mennen. Lè w tande gen rezilta ki jwenn, keseswa pa Lèzetazini, Lafrans ou tout moun, se paske yo menm, yo dispoze enfòmasyon, enfòmasyon pa fèt gratwit, yo pa jwenn li gratwitman, enben, yo envesti pou enfòmasyon, yo jwenn enfòmasyon, a se moman la yo bay repons a kesyon poze yo sou plan ensekirite jeneralman. Dakò, mèsi anpil. E nou aprann Anèl ta fè aksidan moto, se sa yo di, li ta blese nan pye. Wi, yon ti aksidan tou piti. Li ta ekip li? Li ta ekip li, wi. Sa yo nan Bruno, oubyen Sino, m pa sonje. Ok. Pou nou la. Ann al jwenn. Nan ki zòn? M pa sonje, talè m ap verifye ki kote. Ok. Junior Bato, bon Junior Bato se yonn nan moun ki viktim menm de gang sa, piske l gen frè l mouri, gen fanmi l ki viktim, gen anpil nan fanmi l yo ki kite zòn nan. Ou met tèt ou deyò la jodi a, Bato, ou vin di kisa? Bonjou. Vin pale de mwen. M panse ke se trè mechan de sa part. Paske lè yon moun pa ka fè laprèv de yon bagay, ou pa avanse nenpòt ki bagay. Si n ap pèmèt mwen mesye, nou wè nèg ki t ap pale la se yon vòlè. Nou wè nèg ki t ap pale la se yon vòlè. Donk se yon moun nou konnen. E, ke tout moun konnen. E misye pa ka di ke li wè mwen menm, bon nan espas kote misye ap fonksyone anlè a, nan twazyèm sikonskripsyon, mesye rele Ti Jè a. Se yon kote m gen plis ke 25 ane pou m sòti depi lè m te jèn timoun, nou te konn al fè lachas. Misye pa ka di ke l te wè m. Ou pa t fè kanpay la? M panse ke jodi a, nou menm, o nivo de Radyo Karayib sitou, Bob se, nou gen kapasite pou nou dilijante ankèt nou. N ap fè l. Paske mwen menm, sa se pi gwo sèvis ke nou te kapab rann mwen. Dakò. Mwen menm, si pou yon moun ta kanpe jodi a pou l di ke l te konn wè mwen menm Jean Renel Lochard avèk Ti Je, sa mwen menm m pap di se mechan l mechan ankò. Paske Ti Je m pa menm konnen l, vwa pou m ta chita avè l. Si Ti Je kanpe devan m kounye a la, yo di m se Ti Je, kòm il n'est plus, yo di m se Ti Je, m ap di a wi se ou k Ti Je a, paske m pa konnen l. M poko janm konnen l yon jou nan vi pa m. Mwen menm mwen pale menm nan telefòn ak Ti Je, vwa pou nou ta chita fas a fas. Mantè sa ki sot pale la. Volè sa ki sot pale la, nou konstate l, e mwen menm, si m gen bon non misye e adrès misye, m pral tribinal avèk li. Se sèl rekou ke m gen mwen menm. Ah, ou pa ka al nan tribinal a tout manifestan yo non, depite. Pa gen pèsonn ki kapab atribye Jean René Lochard ak yon kèlkonk bandi. A yon kèlkonk bandi. Paske ou menm ki ka fè. Ok, non, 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 Depite Lochard, toutalè ou te di m ke Steve Marcelin an, donk se yon moun ke w te konnen, men w pa t kwè si se li nou t ap pale toutalè a. Non, sa m vle nou konprann, jodi a Ti Je mouri, misye vin pale nan radyo a. Non, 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 n ap fini avèk sa wi, m ap pale w de Steve Marcelin an toutalè a, ou di m ke. Ah wi, avan m vin sou ka Steve Marcelin an, poukisa lè Ti Je te vivan, misye pa t vin pale nan radyo a? Poukisa se pandan l mouri la jodi a, se pou nou kapab wè misye, pou nou pran pou nou pran rekil pa rapò a yon seri de bagay moun ap di. Misye se yon mantè, se yon volè misye ye, pa pran misye o serye. Sou ka Steve Marcelin, misye te, misye se yon militan ke ke mwen konnen vre. Men m pa m pa t konnen l sou non Steve Marcelin. Se yon zanmi ki sot rele m ki fè m sonje kiyès ki Steve Marcelin. Baby Belle d'Or, li gen yon non konsa? Efektivman, misye se yon moun ke mwen frekante biwo m, se yon moun ke mwen konnen, men depi kèk tan, Depi kèk tan, nou pran rekil, mwen menm mwen pèsonèlman m te mande pou misye pa antre nan biwo. E efektivman, gen kèk tan m pa wè misye, misye pa vini nan biwo. Bon, ou mande nou sa depite, n ap fè tout sa k nan posib nou, paske bò si a nou akwoche nou avèk prensip sa, périsse la colonie demeure un principe, olye ke pou n asepte on inosan ap kanni nan prizon, nou ta prefere pandan n ap libere inosan sa a, 100 vwayou chape poul yo. Ou konprann? Paske se yon sosyete, yo di sa yo vle sou moun, avèk rezo sosyo. Egzakteman. Se sa k fè mwen menm, mwen mande ekip sa a ki bay nouvèl la, k ap bay nouvèl la jodi a nan Radyo Karayib, yon radyo ki gen tèl ekout, nou gen kapasite, patikilyèman Bob C. avèk tout ekip li a, dirije ankèt nou e rann rapò a piblik. Dakò. E si mwen menm, mwen konn chita avèk Ti Je, m konn bay Ti Je zam, rann rapò a piblik, epi mwen menm lè sa m pap menm tann lajistis konvoke m, mwen menm se mwen k prale m pot plent mwen. Dakò. Men mèsi anpil Depite Lochard. Tèt frèt depite ret tann swit yo.